Population, et donc ils sont venus justement jeter un regard, donc voir ceux qui maintenant sont maintenant responsables de cette inondation. On est donc le mercredi 9 mars 2022, en direct depuis Castor. Voilà, e donk, jwenn la, e nou deja online. Mwen salye tout moun ki deja branche. Pataje, pataje live la ki deja an dirèk. E donk, se la nou twouve nou egzakteman nan Castor, nan tèt Castor. Pataje, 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 pataje live la. Donk, pou pitit Lenbe yo kapab wè. Donk, la egzakteman. E donk, nou te pale deja, gen rivren ki pale. Nou nan tèt adokinaj la, la, se la nou ye la. A tèt, nan tèt la, ban m fè nou wè, ban m fè nou wè. Donk la, jisteman, nou wè dlo a pase la. Donk, nou wè dlo a monte la. Ban m wè, jodi a la, gon travay teknik k ap fèt. Jisteman, donk, nou kapab remake dlo a pase la. Ban m wè, ban m, mesye, fò ti deplase pou direktè fè travay la, pou pèp la. Donk, il y a la présence des forces armées, forces légales du pays, donk, ils sont là. Donk, vwala, e, wè la, la, se, wè kote dlo a pase. Donk, nan tèt galbon an, nan tèt galbon, la se premye kote dlo a pase. An nou gade, an nou gade, tout sa, sa se, gade sa k ap pase la nan tèt vetivè a, nou wè, e nou wè, nou wè imondis, fatra, donk, wè la, se deja yon pòt dantre. Nou kapab gade la otou, gade pengwen yo, jan n te fè l deja, gade byen moun k ap fè analiz. Donk, m salye Makonèl Senvil, e salitasyon espesyal a notre bon ami Makonèl Senvil. Il y a la présence de l'UDMO et donc la présence du maire principal, titulaire de la place, Gary Désir. Il y a donc la presse, les représentants de Télé Zénith, Mikwo Pèp la. Donk, nou gen komisè nou ki vini la jisteman pou kapab, ebyen, ede lè gon kondisyon de chan de refleksyon la, nou kontan prezans komisè Lenbe a ki la avè nou. Donk, vwala, e nou kapab jete yon rega, e m salye Makonèl Senvil, e m salye donk Ti Kanada Bien-Aimé, e kontinye pataje live la. Donk, jodi a la, pa gen pale anpil, m swete ke Bondye kenbe vokal mwen pi pa twò anwe. Il faut ke nèg yo, ebyen, soti avèk yon desizyon, e pati yon pwojè, yon pwojè de toute urgence pou nou kapab sove Lenbe, pou n merite sove sa k merite sove. Donk, jodi a se yon kesyon, e se kesyon dijans pou popilasyon an. Donk, mwen menm oblije limoje aktivite m pou m kapab vini la. La nou nan tèt Kastò, donk, avèk les concernés, jisteman, donk, ki la pou nou kapab, ebyen, nan koud a koud, nan senserite, koud a koud, pou nou kapab jwenn yon issue heureuse pour la ville de Limbé. Voilà, justement, donc, on est là, justement, nous sommes en train de promener, n'est-ce pas, notre micro, justement, pour avoir un regard sur l'inondation qui est donc survenue le samedi 5 mars 2022, et à partir de 5h30 du matin, donc, la ville de Limbé était inondée. Voilà, donc, justement, il y a donc, comme vous le voyez, la présence de certaines personnalités de la ville. Il y a le greffier qui est présent. Il y a donc le juge titulaire de la place, monsieur Gary, donc, le maire principal, donc, nous parlons de Wildon Payout. Il y a la présence de Protection civile qui se fait représenter par Romel Eugène et tant d'autres collaborateurs et qui sont là justement pour assister. Et donc nou espere jwenn yon issue heureuse. Mwen se sa m ap tann. Se sa. Ok, voilà. Ok, voilà. E Èske te gon baraj ki egziste, ki soti nan syèl la pou ale ki bare dlo sa? Èske te gon baraj ki egziste? Paske la, mwen menm, majistra, m gade, m wè, jaden kraze, se riv la ki brize. M pa konnen, men ou menm, èske lè w ap travay sou sa, kisa w te konstate? Kite m di nou. E premyèman, m ap salye lemonn ki konnen branche la atravè laprès k ap gade e kriz sa. Aprè sa k te fin pase Lenbe la, kote vil la inonde, yo ta reskonsabilize yon fim ki se mwen menm pdg li e k ap travay sou rivyè a. 1, A tit denfòmasyon, espas sa kote nou twouve nou la pa gen kenn entèvansyon ki fèt sou li deja. Mi sa n ap gade, si nou pèmèt mwen vire pou nou pran vi sa. Gabyon n ap gade la, se depite Frandy Louis ki fè l. Fon ti vire. N ap zoom li, n ap zoom li, paske nou wè deja. Nou wè mi an, rale mi an pou mwen. Mi sa n ap gade la, li pli gran ke mwen. M pa konnen l. vin jwenn li la. Gabyon nou wè ki akòste l lan, se depite Frandy Louis, di Tifap ki fè l. Oke? E mwen menm, m te travay ladan l jan nou wè m ap travay nan plizyè pwojè ki gen nan vil la la. M te gen responsablite pou m te ba l wòch pou te fè gabyonaj sa. Donk se yon fason pou m di nou ke kesyon baraj rivyè a la, m pa etranje ladan l. Tout kote y ap bare rivyè a pou l pa rantre nan vil la, m gen chans patisipe, sof sa k te fèt avan m. Se yon fason pou m di an oken ka mwen menm m pa ta gen yon travay ke m vin fè nan vil la la ki pou ta kraze ni gabyon, ni andigman ki pou ta pèmèt dlo rantre nan vil la. Kounye a ban m reponn nou kesyon. Nou di espas kote nou twouve la èske te gen mi oubyen baraj ki te fèt ladan l ke dlo a kraze oubyen yon tyès pèsòn kraze? Kite kamera yo tou vire pou yo pwouve sa w pa di a, si se sa. Kote nou wè egzakteman mi sa ye anba la, se limit li. La pa gen mi. Ok? Gade, nou wè kote pwent mi sa ye la, se limit li. Wi, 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 egzakteman la. Wè, nou fokis la, la, egzakteman. Mèt se la dlo a rantre menm. Yeah, yeah, wi, bon pòt, youn nan pòt yo. Youn nan pòt, yeah. Nan yo. Nan tèt gabyon an, yeah, yeah, yon pòt dantre. Moun yo se kwè sa. M k ap di se kote dlo a rantre la ki pli ba nan vil la la. Li genyen ankò nan Ti Franswa, pli wo la. Nou pral ladann, ki pete pi wo. Kote ke se travay kanalizasyon nou wè k fèt sou tèt leve an ki fè dlo an pa pete depi sou leve. E di tout lopital Bon Samariten t ap pran dlo nèt. Paske dlo an pete depi dèyè gaz kote Ti Franswa. Oke? Alò ke nou pa gen kenn entèvansyon n ap fè la. Ni kote nou ye la, ni anlè kote Ti Franswa. Kisa yo repwoche? Kisa yo repwoche menm? Yo repwoche nou ke se nou menm ki gon fim konstriksyon ki t ap Kanasouka konstriksyon. Ki t ap fè travay nan rivyè a ki kraze 2 andigman. Alò ke pa gen kenn andigman ke nou travay ladan l, lekontrè. Objektif nou se andige nou vin andige larivyè. Depi lè menm nan envesti a kòmanse travay? M k ap di se yon bagay nou fè, 11 jou travay nou fè. Nou poko fè anyen kòm entèvansyon. Se preparasyon pou nou te fè yon enplantasyon ke nou fè, nou jis netwaye yon fatra, nou mete pikèt. Nou poko fè absoliman anyen. Byen, byen. Mèsi. Non, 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 non. Kote yo di an m pral moutre nou, nou poko fè kenn entèvansyon. Egzakteman. Se sa m renmen, se sa m vle nou vin konstate, e se sa k fè m mande tou, m ap mande l la devan laprès ankò, aprè konsta laprès, si nou konstate, paske sa pa gen sekrè ladan l, nou konstate gen kote Kanasouka konstriksyon, gen kote y fon kout pèl, on kout pèl, ok, m pa di kraze 2 andigman vre non, yon kout pèl, kote li bay pasaj a yon galon dlo, m mande arèstasyon PDG fim nan ki se mwen menm Paris Soba alenstan. Bon, e egzakteman, donk, mwen menm se youn nan moun ki konsène nan sans sa, donk, se ou ankò yon fwa ki aprann nou, donk, de Kanasouka, m konnen ke ou menm se pindòksal konpayi an, donk, se nòmal, men m gen enpresyon popilasyon an pa menm konnen Kanasouka non, paske yo pa pale de Kanasouka, yo ka pale de Paris. Sa k fè se Paris yo menm yo pale le pli souvan? Bon, m panse ke popilasyon an konnen Paris avan Kanasouka. Paske si w pran Kanasouka ki a 11 an daj, paske Kanasouka pran nesans aprè tranbleman 12 janvye, mwen menm mwen 2010, mwen ba l nesans an 2011 Pòtoprens, m kòmanse ap travay Pòtoprens. Bon, misye Paris, tann mwen, yon ti mo, anvan majistra bay, mwen menm se yon ansyen, mwen menm se pitit vil la m ye. Nou konnen avè ou Paris gen bagay nou kapab sove. Donk se pa pou nou, natirèlman n ap di bagay n ap pale an konnesans de koz, ou gen yon konpayi, ou gen yon fim, donk Lenbe gen pwoblèm, ou wè sa k pase la, dlo anvayi santrevil, anba Fouwo, nan site Ogisten, site Marbelad, site Soufriyè, nou te rantre nou wè nan ki eta. Ebyen, moun yo, rezidan yo menm, y ap viv. Se yon sitiyasyon ki kritik avèk pasaj dlo a. Donk, èske w prèt, Paris, ban nou yon fraz kounye a la, nou tande Bondye ba w aki, ou se pitit vil la w ye. Dayè ou aprann nou ke ou te travay nan gabion, eksetera. M konnen ou te travay ladan l jodi a la. Dlo a, nou pa kab akize w nan sans sa 100%. Nou devan lemonn antye k ap koute nou la. Lè nou gade, nou te gen plizyè moun nan zòn nou, nou te akòde yon entèvyou dimanch ki te 6 mas. Donk yo menm si yo te pale, m pa te menm konnen yo menm. Si yo k ap esplike nou kote, gon kote ki rele ray nan zòn sa, dlo a pase. Mwen m pa konnen ray la jiskaprezan kote m ap pale w la. Yo fè konprann ke li gon dezyèm andigman ki nan zòn sa la, li gon twazyèm ki touche avèk, ki nan do lekòl Collège de Limbé a. Sa m konnen sa. Ok. Yo di se sa k fè, ebyen, e Elevé pa inonde. Yo konprann tout enfòmasyon sila yo. Sa vle di yo di dlo a, li pa t gon kontinite, nou kapab rann kont de sa. Nou menm, menm nou kapab di se fòt nou tou antanke laprès, antanke je e zòrèy oditwa, paske an tèm de kontinite, travay yo fèt lontan, yo pa gen kontinwite ki fèt, pa gen bagay. Ou menm, an tèm klè, m ap tou mwen menm di sa, an tèm klè, konkrè, konsi, majistra la, jijdepè la, komisarya la, tout moun la, pwoteksyon sivil la. Donk, kisa nou ka fè? An nou jete kontansye, kisa nou ka fè? Sa nou ka fè? Men majistra la, se sa trè enpòtan, pèp la ap koute w, lemonn ap koute w la, majistra. Men, avan tout bagay, m panse ke wi m rele Paris Oba, men m twouve m anndan yon ekip. Dayè ekip mwen an rele Kana sou ka konstriksyon. Sa vle di, ki gen dè enjenyè, tout yon ekip. E m ale pli lwen pou m di, mwen genyen fanmi e mwen genyen zanmi. M panse ke dimanch pou rive lè konsa la, e jiska jodi an la, nan dènyè è, sou radyo Syèl, gon otorite nan vil la la ki fèk sot entèvni sou radyo Syèl ki se delege, vis delege Gaby Silence. Sa l akize, sa l di, sa l avanse pa Ki akize mwen menm yon lòt fwa ankò jodi an, jodi an mèkredi an. Mèkredi. Ok? Donk ki akize Mèkredi 9 mas. 9 mas. Ki akize mwen menm yon lòt fwa ankò avèk majistra Jean Marcelin Dubois. Ki di ke Li voye majistra vin fè konsta men nan tèt l ap tann rapò sa nan men. E aprè rapò a, depi nou koupab ladan l, l ap arete ni mwen ni Jean Marc. E kite m di nou, sa yo pa fè m pè. Paske moun k ap pale yo ap pale an konesans de koz. Sa vle di, E kondòm se kondam. Donk, delege a pale swivan kapasite li, swivan savwa li. Sa pa dwe deranje pèsonn, m ap ba ou l majistra, sa pa dwe deranje pèsonn ki pa t ka di yon lòt bagay ke sa l di a. Men sof ke, mwen menm, m konnen pou ni majistra, ni vis delege a, si Kana Souka te gen yon enfraksyon ke l komèt nan rivyè a la, Li gon grenn bagay, Kana Souka responsab. Vin repare dega, e si l falè dedomaje moun ki viktim yo, dedomaje yo. Se ryen ke sa. Se si nan tout mond lan kèlkeswa konpayi ki kapab travay, ki komèt yon fòfè konsa, depi yo estime ke erè a se nan li li soti, li gen pou asime l. Paske se pa sèvis yo te mande l, se djòb yo te ba l. A tit denfòmasyon kite m di nou. Travay ke nou te chaje pou fè a, li pa t yon kontra, li pa t yon djòb. Se yon travay byenfetè, se yon travay kominotè, kote ke se yon gwoup sitwayen, pitit Lenbe k ap viv anndan tankou deyò peyi an, ki te estime byen ke vil la twò konsantre, yo mande tout fwa gen posiblite pou ke nou fè dè pèse atravè vil la pou n entèkonekte zòn yo, y ap kontribye pou nou fè l. Mwen menm kòm konpayi ki nan zòn nan, pitit vil la, ki gen yon lo materyèl anjen lou nan men l, yo mande m sèvis mwen avèk tout ekip mwen ak tout materyèl mwen. M pa genyen yon dola senbolikman kòm revni, oke, nan djòb sa yo. Donk, pou okenn rezon, yon lòt fwa ankò, menm si te gon erè k pase, m panse t ap gon jan pou sa te fèt. Oke? Alevwa ke an oken ka sa n'a rien à voir avèk kote n ap travay la. Laprès nou prezan, mèsi yon lòt fwa. Nou pral desann nan lye kote mwen te kòmanse an, kote m ta pral kòmanse travay la. Ou wè la, m pa ko janm rive la. Men kote m ta pral travay la jis anba. Oke? Se kote dlo a sòti. Kiyès ki fè l monte la? Nou an majistra gen yon, nou wè yon mosyon oubyen yon klarifikasyon oubyen yon mizopwen. Nou pa konnen sa majistra ap di. Pa mizopwen, petèt klarifikasyon. Men m ap di pou tout mond lan, pou tout moun Lenbe k ap tande, ki konsène de fè sa k pwodui la, m ap di nou kategorikman, m ap pran objeksyon. Objeksyon fòmèl, total, nan tout entegralite. Depi lè fè a pwodui, mesye sa a, rele John Peter Augustin, rele m katrè di maten pou di m, a, vil la inonde, jiska prezan m ap pale la, m sou pye. M sou pye, m ap fè gwo sakrifis. Pa genyen kenn minis, kenn chèf deta, kenn otorite. E sitou, se majistra kounye a k ap pale. Kèlkeswa lòt la, m pa kwè m mare nan jouk a pèsonn. N ap di sa klè pou Lenbe, kategorikman. M pa mare, m pa mare nan jouk a pèsonn. Wi, lè w di ou pa mare nan jouk a pèsonn, pa gen nèg ki pral vin pase m lòd antanke mè pou ta di popilasyon an an detrès. Se lòd m ap tann pou m aji. Pa yon nèg k ap vin fè m sa la, m pa dakò. Lò, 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 lè, lè Paris di ke, e, vis delege a di ke se majistra ki, kòman li bay, kòmsi li bay lòd pou vin fè konsta. Pa gen pèsonn ki pase m lòd. Se depi lendi, pa vre, m t ap vin fè konsta. Ma, sa vle di, randevou sou randevou, kontak sou kontak, pwoblèm a popilasyon fè ke nou pa t gentan vini. Men kèlkeswa rezon an, sa a m p ap pran nan men moun. Wi nou pale, mwen ak delege a pale, li gen djòb pa l, men jere vil la, sa se djòb pa m. Sa konsène m yon ti moman, m te vini pou m te konstate dè fè, selon deklarasyon antanke jounalis ou te fè e popilasyon selon kri yo, se devwa pa m pou m pa kwè nan ni nan pwovokasyon, ni nan spekilasyon. M te vin wè ak je m avèk swivi de fè lapolis, jounalis konsène a pou m te kapab verifye dè fè. E mentnan, m poko ka di anyen ke nou konstate, men y a jij de pè ki la, y a tout moun ki la, gen kesyon pou yo reponn. A nou, lè jounalis. Bon, e vwala, donk, e fò m di yon bagay, an atandan lòt kolèg yo poze kèk kesyon la, nou twouve nou nan Castor, jodi a se mèkredi 9 mas 2022. E popilasyon an te kapab, ebyen, pafwa nou fè vizit dè lye apre pasaj inondasyon, gen plizyè moun ki akile w antanke mè prensipal, yo pa janm remake prezans ou. Èske w kapab jistifye sa? Èske se long distans? Kisa k fè ke ou pa t pale avèk yo? Donk, jodi a la, se apre 3 jou ou parèt la pou vin jistifye. Aprè 3 jou kamera branche, yo wè m aprè 3 jou. Men m sot di la byen depi 4 è di maten, pa t gen kamera ki branche sou mwen. Tout lè m nan lari, m ap monte desann, fè tout demach de baz ke m pa bezwen di m santi m konsidere kòm ti bagay barbar, se ti devwa de baz, donn manje, donn a bwa, kèlke choz kòm sa. Sa ti bagay barbar nou pa bezwen voye monte sou yo. Yo pa t konstate m pa t gen kamera e m pa t bezwen kamera. Bon, ok, majistra. Sa vle di la, m sou plas, se jis pou ke kounye a la, les faits réels sont justifiés. Ok, les faits réels sont justifiés. Vwala, e majistra, nou te kapab remake, donk, yè madi 8, okazyon journée mondiale de la femme, il y avait la présence du ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales ici dans la métropole du Nord, particulièrement dans la ville de Docteur William Hodges. En tant que maire principal, èske donk ou te okouran de yon tèl vizit enpwonpti nan vil la? M ap eseye korije ke la ville de François Mackandal, se pa William Hodges. Anplis, delege a te, ou pale de prezans minis, fò m di w byen, wi minis lan te vizite Lenbe yè, e se te yon sipriz pou nou, e nou te byen akeyi minis lan, ki te vini pou pote soutyen l a popilasyon ki viktim, ke l konsidere l tankou se yon moun Lenbe menm jan kon tout moun, kon tout moun nan peyi a ke l responsab. Sa se te yon jès ke m te, se sa ke m te apresye nan li, rezon k fè l vin Lenbe. E li tande, li pran nòt, li konstate a zye pa l, li tande kri popilasyon, li monte, l al travay sou dosye a pou ke nou pote yon rezilta rapid e fondamantal, dirab. E se pou sa nou vin nan lye sa, pou yon rezilta definitif. E majistra, responsab Kanastra sot ap pale de yon ansanm daktivite, yon ansanm de travay ke yo ap fè nan vil la, tankou pèse e wout e te vin travay ankò sou pwojè boulva ke yo genyen an. Èske, kòman sa fèt? Èske se de konsè avèk lamèri oubyen lamèri li menm li pa okouran de sa yo? An prensip, tout bagay ta dwe fèt de konsè avèk lamèri. Pou lenstan, se mwa ki swi le mè, m pa ka di tout bagay ta dwe fèt avè m. Paske li te gentan fèt avan, li te kòmanse avan m. Egzekisyon an jis vin fèt pandan m la a. Sa a m rejwenn pwojè a. Ou konprann mwen? Oke. Administrativman, tout demach ki te gentan fèt, m pa ka rantre yo. Pou lenstan, yo te gentan fèt. Men egzekisyon an la, donk m pa ka di l pa tande. Men la a, gen kèlke choz ke m repwoche tou. E Kanasouka, Kanasouka, ou ka fon ti vini. Gen kèlke demach, m ap fè l piblik e m ap fè l se pa menm konn sa m pral di kòm responsab. Donk se le maire de la ville, la maire, alors le maire principal qui vraiment intervient au micro de Télé Micro Média Show. Vwala, mwen rele mesye sa se jis pou m di, m ap redi, administrativman parlan, kòm majistra, demach pwojè pèse yo, se bagay ke m vin jwenn. Egzekisyon an se bagay, wi mwen aprann. Men nè ke mwen aprann. Men la a, mentnan, dèske m fin aprann, m enfòme, wi mwen enfòme. Nan kad enfòmasyon ke m genyen, mwen konpòte an un bon père de famille dans un premier temps. Kote ke, kwakseswa ki la arive nan sans de aplikasyon pwojè a la, m konnen, m sipòte kritik yo. Si l pa t fèt avan nan etid, m ka di m aksèpte, li pa t fèt. Men la, mesye sa, wi nou travay de konsè, wi nou pale, m konnen travay la fèt, men la a, sa ke m kritike, se kèlke demach administrativ fas a la popilasyon. Petèt sa pwovoke pa two damou, two de presipitasyon, two danvi afiche w dan se tablo nou gon boulva, sa vin fè ke pouse a rive yon nivo tout moun ka di ke majistra pa okouran. Men wi, je suis au courant, men non kèlke pa administrativman kèlke choz avè kòmanse depi byen avan, e mentnan mwen menm, mwen rankontre pwojè a, m anbwase, m di ann ale! Se diferan de otorite k pase deja nan vil sa, lè yo vin jwenn yon, lè yo vin jwenn yon done, yo rejte l, yo jete l nan fatra, anyen p ap kontinye si se pa yo. Mwen se diferan, m di ann ale. Se pa alye m pa avè l. Se lenbe, se lenbe ou nou wè. Li pa zanmi m, nan sans nou blage menm fòm nou konpòte. Men, pou boulva a, pou wout pèse, sa se bagay pou le devlòpman. Sa se bagay tout moun lenbe. E pa bagay Donald Paris. Majistra, majistra, sa di la, an rezime, ou kapab di ke ou te okouran de tout pwojè ki ap fèt nan vil la. J'ai bien expliqué, j'ai bien élaboré. Donk, ok, sa va, se klè. An rezime, m ap di pou lemond antye, Lenbe, jodi a la, p ap Lenbe demen nan jou k ap vini yo la. Rezon an, se pa ni vyolans ni pwovokasyon pou pèsonn. Men, yn fwa pou tout, ke la rivyè di Lenbe sèvi moun Lenbe. Premyèman, se yon richès k ap pèdi la. Lè m te timoun, yo di m ke la te konn gen jizman lò, gwo moso lò ki soti sou zòn Kankòk, ki gen anpil min, ki twouve sou galèt la la. Men mentnan, gen de konpayi ki toujou ap eksplwate rivyè a, yo pa janm gon goud yo bay lamèri. Ki gen Stella, ki gen Kanasuka, ki gen VF, Bob et Fils, ki gen lòt ki ankò la. Pran de 4 konpayi petèt. E gen lòt ankò ki la, Gravel la. Gen Gravel la nan pon. 4 konpayi sa yo. A chak fwa Kanasuka On ti moman, on ti moman, se ke 4 konpayi sa yo, se ke m ta di y ap eksplwate rivyè Dilenbe. Lè ke mèri a voye yon somasyon bay youn nan yo deja, li bay repons ke se nan biwo dè min, sa di peye nan biwo dè min. Biwo dè min nan se a Pòtoprens. Men, lè gen dlo pou inonde moun Lenbe, se moun Lenbe, se rivyè Dilenbe. Men lè ke pou l inonde moun Lenbe, pou tchwe moun Lenbe, se biwo dè min. Lè ke pou se richès, se biwo dè min. Men lè pou tiye moun Lenbe, se rivyè Dilenbe. Men lè pou tiye moun Lenbe, se biwo dè min, rivyè di biwo dè min. Se pa vre? Nou pa pran sa ankò nan men ni Leta, ni Pòtoprens, ni kèlkeswa sa l ye a. Majistra, nou sot di kounye a la, konsta yo, kisa yo ye? Konsta yo rezève repons lan sa yo a jij depè ki si plas. Se wòl laprès pou nou rive sou jounal e jij la ki pou detèmine sa l wè, sa l tande. Mwen menm, m te akonpaye popilasyon an e m te vin petèt mefye oubyen jistifye sa ki fèt la, se yon fè ke m te dwe prezan ou pa. M konstate ke sa k fèt la, mwen menm pèsonèlman k ap di l, se bagay, m potko fèt lè baraj sa te fèt sou Louis Borno, Louis Borno. Prezidan pa m potko fèt. Jodi a la ou pa ka di ki fin eksplwate, ki fin epuize nan syèk sa, tout demografikman, tout ewozyon pa gen fin kraze peyi a, pa gen pye bwa, pa gen pou kenbe dlo. Bon se de gwo wòch ki te depi Kankòk, sòt lòt moun eksplwate al met nan waf Lakil di Nò pou fè de waf, yo kraze Kankòk avèk gwo wòch sa yo, yo tout se te defans pou pwoteje Lenbe. Jodi a la yo soti, ke se min yo eksplwate nan rivyè a yo pa bay yon goud. Mwen menm m bezwen ke rivyè sa, si l ap tchwe l ap tchwe nou Lenbe, si l ap chanje vil la tou ke se yon richès li ye pou tout Lenbe. Majistra, moun yo ankò viktim e yo ankò nan menm sitiyasyon. E mentnan, e paralèlman, kisa k ap fèt? Sa k ap fèt, nou toujou nan yon faz demach. Demach pou n twouve de repons. Repons oprè de Leta. Leta, en Leta lan, en Leta ki travay petèt jou e nwi. Men on atann toujou de rezilta ki vini petèt pafwa an reta. Men n ap eseye adapte nou, nou tout Ayisyen, nou konprann nou pa genyen tout sa n bezwen nan mond lan pou n fonksyone kòm gran sosyete. Tout moun ka tande sa si yo tande sa m di a, ou konprann? Men, n ap ranje kò nou dezòmè pou sa k ap pase la a pa kontinye nan Lenbe. Majistra, èske w dwatobi ke richès ki genyen nan rivyè a, l ap pataje e ke genyen yon pousantaj k ap rete vrèman pou komin nan? Ou byen di l. Donn pa egoyis, Donn pa vle tout pou li, ryen pou lezòt, Donn pa vle sa. Ke dezòmè apati de jodi a la, si gon konpayi ki branche k ap tande m, a leksepsyon de baskil, ti baskil k ap eksplwate ti kamyon bagay konsa konsa yo. Men gran konpayi k ap eksplwate rivyè a dan tout sa pwofondè la. Dezòmè la, mwen m ap tou di l, m antisipe wi, men m ap tou di l, kanpe dè lenstan. Jiskaske lamèri pran dè mezi pou resèt ki ka fèt nan rivyè la an premye. E pa sou chen mèg yo wè pis. Si m ka wè l sou chen mèg la, fò m ka wè l sou chen gra. Chen gra yo, kòmanse ranje kò nou. Rivyè la, swa l tiye tout moun Lenbe, li pote nou an nou, oubyen rivyè a repare tout moun Lenbe de tout sè richès e sè resous. Majistra, èske w pa panse desizyon w ap pran la ka pèmèt ke ou pa majistra ankò nan? Padon, kòman w di koze a? Desizyon w ap pran la, èske ou pa panse l ka fè ou pa majistra ankò? Bèl kesyon, bèl kesyon. M pa t fèt majistra. Majistra pou mwen jodi a pa metye. Vin nan mèri a la paske m s on sitwayen avize. M te toujou konn ap kritike lè chèf yo pa fè travay yo. M ap di sa, yon ti sitiyasyon ka ban m kèlke segonn, petèt plis. Yon lè m ap swiv yon pòs sou Facebook, kote gen yon nèg ki di, Mèri ki kote? I branche, i afiche 3 foto tèt kòchon. Men i fè tèt kòchon prensipal la pi gwo, vè dò la e pi long. Tout moun ka sète tèm sa. Lè m wè l, m pa konnen 3 moun ki kòmante. M tou di mèri Lenbe. Lè sa m pa t majistra. Jodi a m se kòchon ki te gen pi gwo djòl la, kòchon ki te gen pi gwo tèt la. Sa vle di, kritik ke m te fè a, m pa vle l tounen sou mwen. Ou konprann mwen? Sa vle di m vle ke dezòmè, sa k pase la, se yon richès pou nou. Fòk li transfòme vizaj vil la, fòk vil la chanje avèk sa k pase la. Nou pa pran kesyon ni nan biwo dè min, ni nan men kèlkeswa leta. Pa majistra jodi a pou m reponn kesyon an la, m pa gen anyen m ap pèdi. Majistra pa metye. 28 an de karyè la, m vin sèvi peyi m, m vin sèvi vil mwen. Mesye m jodi a m pa nwi, m ap tounen nan chantye m, se la m te ye, la m grandi, la m fè karyè. E pa la m vin fè karyè, e pa la m vin defann 50 goud. Nan gwo bout tonton lit sa, kiyès ki fòs ou, kiyès ki dèyè w? Ou wè pèp Lenbe, se sèl pèp ki pa nan ranse avèk moun. Nan kanaval pa santi pèp Lenbe pa jwe. Ou wè moun Lenbe, nou pa nan ni vyolans, ni atake pèsonn. Men entegralite nou, lejitimite nou, men li la. Sa k ap tchwe nou la k fè w deplase vin la, men li la, men richès la la. Jodi a l pral kòmanse richès pou nou la. Men se sou mwen l ap richès. M pa bezwen konnen anyen, men se richès la men l la. Lele, rivyè a pa bezwen konnen lòt aks. Men ke aks sa a devlope moun Lenbe. Fòs mwen se pèp Lenbe, pèp dyaspora ki se moun Lenbe, kèlkeswa kote w ye depi se moun Lenbe, men fòs nou la. Ok, donk jodi a se mèkredi 9 mas 2022, se majistra Wildon Payou k ap entèveni otou de diferant kesyon de la près. Donk nou swiv avèk enterè majistra Wildon, ou pale de resèt gwo konpayi yo ap eksplwate zòn nan, yo pa jisteman donk yo pa donk aji a ki de dwa. Donk ki bezwen avèk resèt sa, si dan le ka ou yo ta va vèse e jan w di ou pral chache sa ki revyen de dwa e a la mèri, donk ki bezwen primòdyal, kòman ou konte envèsti, kòman ou konte e itilize donk resèt sa, ki bezwen ou wè ki gen nan vil la? Resèt sa yo se pou Lenbe, y ap sèvi moun Lenbe. Nan bezwen, 4 konpayi sou yon rivyè, yo pa peye lamèri, yo peye nan biwo dè min, ke biwo dè min deja pran nòt, kòmanse panse ke sa k pase la iresponsab, moun Lenbe bezwen regleman. Moun Lenbe bezwen regleman biwo dè min, sa se 1. Dezyèmman, m pa gen pwoblèm pou kantite kòb y ap peye nan biwo dè min nan pa rete Lenbe, m pa bezwen tout sot sa talè a, m pa egoyis. Men, pousantaj ki dwe rete Lenbe la, pou al sèvi moun Lenbe nan ranbleye dè ri, menm san tè abati, konnen fè entèkoneksyon yo dan dè zòn, dan dè seksyon, paske w gen sizyèm seksyon la, uityèm seksyon la, ki kraze nèt plat. Si m montre w imaj, moun yo pa ka wè, petèt w ap tele. Ou gon plas tou, yon plas ki lès a dezire, donk yon plas ki son movèz, ou gon plas la. Mache si men tout bagay mande, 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 mande akonpayman Leta. Sa di Lenbe, m pa ka di sa ki fèt la 100%, men sa ka fèt la, ke kòb ki rete Lenbe a kapab kontribye nan devlòpman Lenbe. Mwen se pa pou mwen m di sa non. Paske mwen m ap fini m pwale la. Men sa pou fèt la, fèt kèk ti betonaj, fè kèk ti travay enfrastrikti nan vil la, ke konpayi yo prezan. Ke mwen m poko jwenn sèvis yo, m jwenn konpayi, e kòman menm, pwopriyetè sivil yo ki nan vil la, pafwa lè m bezwen ranmase fatra ki ede m, m tou remèsye yo sou live sa. Yo ede m, yo vin ban m kèk vwayaj. Men konpayi yo la a, m poko vrèman wè yo jan m bezwen yo a. Pafwa se kanal antouka yo kritike la, m di sa ant parantèz, ki konn deplwaye materyèl ki ede m tou. Men m poko an lòt gwo yo. Jodi a wè, mode dwèt k ap ban manje a wi, se li yo fè. Paske pafwa fas a konkou nou nan mache a la, se kanal souka ki vini san lajan, m pa janm ba yo on goud. On goud, ok. Mesye pa so ba. Fè rekonesans. Ok. Mwen si yon chak bay pou m peye l pou rezon ke li te travay avè m. Ok, ok. Materyèl deplwaye li ede m, sa se sèlman m pa fè l pou voye monte, m di kòm reyalite. Reyalite. Ok. Vwala donk jisteman donk se Majistra Wildon Paillout, jodi a se mèkredi 9 mas 2022, nou retwouve nou Castor, yon abitasyon nan vil Lenbe o leve. Jisteman donk se sa. Bon, majistra, bon ou vini la, ou vini fè yon ankèt de pwoksimite pou yon swivi. Èske ou panse a kou tèm, a mwayen tèm, a lon tèm, kòman egzekisyon imedya, kòman ijans sa Lenbe genyen, kòman kote? Imedyatman m te prezan la, m te mobilize tout fòs reyèl pou m te kapab aji. Kounye a la, m pa konstate prezans agwonòm ki te dwe la. Men kanmenm pita l ap rele m pou l prezan sou lè li. Pou l kòmanse fè etid lan pou wè konbyen mèt lineyè de grabyon, de strikti adapte a rivyè la pou fè l. Kèlkeswa sa li ye a la, jodi a la se pwen de depa sa m vin wè la. Donk swivi an se ke fon baraj jeneralize pou kapab pwoteje vil la nan ti. Mèsi Majistra, donk nou la toujou o moman opòten ou kapab fè entèvansyon, donk si sa merite pou nou ka kontinye fè l. Dakò Majistra, mèsi. Dakò, mèsi Mèt Nene, mèsi tout moun ki te branche, kenbe la, renmen Lenbe, kolabore avèk nou menm pou ke nou chanje Lenbe, ensi de swit, chache fon pou Lenbe devlope, Majistra la, pa grangou 50 goud, an nou met men pou nou avanse. Vwala, Jean, donk, ankò yon fwa, e nou an dirèk depi Castor, e vwala, donk, Majistra revele yon bagay la, paske enjenyè pa prezan, donk se sa ke l ta va fè konprann majistra, ta fè konprann ke enjenyè mèri a li pa prezan pou kapab fè yon estimasyon de travay yo. Donk, vwala, nou gen majistra. Nou gen majistra, nou gen majistra, nou pa konnen majistra, fon ti pale avè nou non majistra. Majistra laprès bezwen w, popilasyon ap tande w, ou pa gen anyen pou di. M ap tande l, pa fè sa. Ou pa ta pale. Wi, wi. Èske m pa reponn son sèl bagay Men li kounye a li dwe pale chèf pa fè sa. Non. Bon, sa se nou. E vwala, ankò yon fwa, nou gen prezans radyo, televizyon Zenith ki la avè nou, soti Pòtoprens. E nou gen donk mikwo pèp la ki prezan, jisteman, donk nou gen Télé Média Show, epi nou gen dotre medya ki prezan pou se mèkredi 9 mas 2022 a Castor, donk yon abitasyon ki se siti o leve Lenbe. Donk se la jisteman donk avèk lè konsène donk ki son veni jisteman vwa donk lè prensipal koz di dega de linondasyon di samdi 5 mas 2022. Vwala donk w ap swiv, m panse ke popilasyon deja la, donk yo menm y ap antre an pou pale, pou kapab yo finalize. Men kote nou ye la, mesye dam la sosyete, Lenbe gen pwoblèm, m panse ke Makonèl konn sa. Nou gen Magi Destin, Magda Destin konn sa. Makonèl, donk tout bagay se vil Lenbe nou wè. Donk n ap kontinye. Sa pa pou l kab oryante konsta, ann sipoze ke efektivman nou se moun se kraze tè an dikman. Mwen pou kache sa mal la ke nou di men kote dlo a pati. Men se sa majistra di. On moman. Èske w konprann? Mesye sa, mwen te tande. Tout moun Lenbe tande. Lemond antye tande ki te branche sondaj la. Mèt Tene, ou aksèpte ou non sa ou te di la? Sa m te di kay. Kote ke se yon konpayi k ap fè wout la ki kraze an dikman ki fèt. Èske w ka pwouve jij la ki la a, kote li kraze, oubyen èske se misye sa a ki te kraze? Senpleman kesyon sa a, mwen m bezwen kòm jounalis ou reponn mwen, epi pou m kapab kondone sa m Non, gade, mwen menm sa m konnen antanke jounalis, jounalis pa reponn kesyon konsa, zanmi m. Donk sa vle di, donk, si jounalis la di yon tande, Yon jounalis pa reponn, mwen se direktè medya m ye dayè, mwen menm m ede peyi m paske nan nenpòt bagay tout moun konnen dlo, tout bagay m toujou la. Sa vle di ou menm, si w gen yon bagay ou tande, ou kapab vin avè l pou w vin pwouve sa direktè oubyen jounalis la te di. Men mwen m pa gen dwa pou m reponn kesyon. Menm komisè di gouvèneman pa gen dwa bay mwen. Se sa ke m di w la menm, ou tande, mwen di w mwen tande sa ke w di la. Tout moun genyen l nan telefòn m tande. M genyen l la nan telefòn mwen m tande l. Sa vle di. Men nou pa t endekse pyès konpayi. Ou dakò avè m tou? Bon. Nou pa te non men nou Karnasuka. Pa fè sa. Ban m non. Ban m non. M ap tande w. Pa fè sa. Se sa m ap di klè. Ban m tande w. Nou pa te fè, tande byen, tande byen. Pa kouri. Si w pale de kesyon dirèk, ou pale de boul. Majistra. Fò w klè sou kesyon an. Ne me prends pas au mot, majis, ne me prends pas au mot. Moi aussi. Ok, dakò. Mentnan. Men mentnan. Ok, écoutez bien. Écoutez bien. Ok. Qui marche lentement arrive sûrement. Maintenant, j'ai bien dit, d'après les résidents de la ville, d'après les habitants de la zone, maintenant, vous avez entendu avec beaucoup de satisfaction, avec beaucoup d'attention, donc leur cri. J'ai entendu ça aussi. Yeah, exactement. Mais maintenant, moi, j'ai pas le droit maintenant d'opiner sur l'opinion de, mais seulement. Je viens prouver ici. Ah non, alors, oui, mais j'ai pas le droit. Après votre déclaration, je viens prouver, je viens voir. Alors, il faut dire de préférence, après ce live, ou bien après cette vidéo, à entendre le cri de la population, vous êtes venu en tant que magistrat, en tant que maire, pour essayer de trouver une issue heureuse au profit des victimes de la ville. Merci, magistrat. J'ai la réponse maintenant pou m di a tout moun ke mwen menm kòm majistra, kèlkeswa sa ou te gen nan tèt ou kòm spekilasyon, kòm pwovokasyon w ka fè, mentnan la, sou kamera, nou pwouve ke Lenbe an ijans, se pa yon pwovokasyon a bwa dòm ki fèt. Se pa yon pwovokasyon pa pèsòn ki fèt. Se yon estrikti ki epwize, rivyè a mache sou nou. Nou bezwen kolektivite a mete tèt ansanm pou nou kreye yon pwojè dirab pou baraj la fèt, pou rivyè a gen mezi pa l. Ok. Voilà. Wi. Yo te pale avè nou. Wè, ou gen yon pwendvi ki sa w ta renmen di, ou menm se nan zòn ou rete? Èske ou kab di non nou, kòman ou rele? Audric yo rele m. Sa w ap fè? Sa m ap fè, m wè dlo a se pran l vle pran. Kisa w fè kòm metye? Se plantè, elvè? Plantè, mayi, diri, se sa m fè. Ok. Travay. Men m gen dlo a, m fè ton jaden la, m fin sekle l, dlo a pran l. Kote jaden w lan sitiye? Men la, men l anba la. Donk, nan zòn sa la? Wi. Ok, dlo a pran l. Depi ki dat nan zòn sa? Depi ki dat ou rete nan zòn sa? Depi ki lè pran l la? Se samdi swa. Donk sa vle di si. Depi ki dat ou rete nan zòn sila, kote ou ye la? Depi m piti nan bouk la m rete. Ok, vwala, e ok, jisteman. M te konn travay nan Lakosta. An nou pran san nou pou nou pale. Se pa moun vini, m gen moun tè bouk la m ye. Ok, an nou pran san nou pou nou pale. Nou soti nan an aval pou nou moute an amon, ok, sa va? Nou an amon, konparativman a galbyon an ki la. Nou konstate, nou wè dlo a te pase la. E gen moun ki pale pi wo ankò, gon kote pase nan ray. M pa konnen zòn sa. Èske w konstate sa? M konnen pa sa, men ray la. Ban m wè. Men la, nou, ni majistra, ni polisye, tout nèg la te pou la. Ray, ray.